gwo bonjou pou nou tout e nou chak ki pral gade ti videyo sa. Donk mwen genyen yon kesyon, donk plizyè nan nou t ap eseye poze m e nan videyo ke m fè yo, donk mwen t ap pale de peyi w ap pase, donk pou rive Meksik, moun ki ap soti Brezil, Chili yo. Mwen gen yon kesyon plizyè moun t ap poze m, donk mwen pral ba yo repons lan nan ti videyo sa. Anpil moun yo t ap di m konsa ke, donk nan enfòmasyon ke m bay yo nan peyi ke m di y ap pase yo, èske nan peyi sa yo, èske piske y ap pase, donk yo pa genyen viza peyi a nan men yo, èske yo p ap genyen pwoblèm ansanm avèk imigrasyon? Donk, mwen reponn pou m di yo non. Donk, nan peyi yo kapab jwenn yon ti difikilte tou piti, se Panama. Panama, donk ki gen fwontyè li ansanm avèk Meksik. Donk, se la imigrasyon on ti jan plis aksantye, donk, sou imigran ki ap pase ki pa genyen papye yo. Men apre sa, lòt peyi yo, yo p ap genyen twòp pwoblèm pou yo pase san pwoblèm, san kè sote. Donk, gen yon moun tou ki te ap mande m tou, èske nan peyi Panama, èske yon moun pa ta kapab viv tou nan peyi Panama? Donk, mwen genyen pou m fè yon lòt videyo pou mwen bay esplikasyon, donk, kòman peyi Panama ye, ki kantite kòb ou kapab fè si w ap viv Panama. E donk mwen genyen pou m pale sa nan yon lòt videyo. Men, e donk, Panama se yon peyi donk ki sèvi ansanm avèk dola, men se toujou yon peyi ki pale espanyòl tou. Donk ki sitiye nan Amerik Santral. Donk nou genyen pou nou pale de sa nan yon lòt videyo. Remèsiman tou pou nou tout e nou chak k ap gade ti videyo sa. Donk mwen deja di nou mèsi, nou chak ki fè pa, ki peze dwèt nou sou ti bouton subscribe la, donk mwen kòmanse remèsye nou. Donk m ap swete tou, ou menm ki poko fè sa, kontinye abòne ansanm avèk kanal la. Donk nou gen anpil lòt bon enfòmasyon n ap kontinye bay toujou. Donk gen moun ki ap mande m rès videyo yo toujou, men n ap travay sou yo pou nou soti lòt pati videyo yo, paske bagay yo se youn aprè lòt. M ap swete nou abòne ansanm avèk kanal la pou nou pa rate anyen. Ou menm ki an Amerik di Sid e ki vle vini an Amerik di Nò, donk w ap kapab jwenn tout enfòmasyon ke w bezwen san kè sote. Men m ap swete nou, fòk nou abòne ansanm avèk kanal la. Sa p ap koute w yon goud. Donk, imedyatman ou gen yon kòd elektwonik ki valid, w ap kapab abòne ansanm avèk kanal la san pwoblèm. Donk, mwen swete nou sipòte mwen, donk, pou ede chanèl la agrandi. Mèsi, mwen swete nou tout e nou chak pase yon trè bòn joune. Mèsi, bye bye.